Mitch bloke m sou TikTok pou m wè travay l ap fè w. Sa vle di m pa gen anyen avè w bloke m. Enben ann al gade manman Mitch avè m. Talè manman Mitch poko, mwen kite moudò devan wi. Kounya on challenge ap fèt, olye w vire fas ou dèyè pou met moudò dèyè. Ou mete moudò devan pou danse. Li genlè gen 2 mouda, yonn devan yonn dèyè. Tankou manman Mitch, sa w t anvi fè menm? Challenge souke a, m wè medam yo ap fè a. Enhen. Avèk BBL ki devan vant ou a. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy, woy, m pa t tande sa. Non, fò m pale. M konnen l bloke m sou TikTok, li pap ka wè videyo sa. Men m konnen gen moun k ap telechaje l, voye l ba li an prive. E de chantè pale. Men konsa BBL li devan vant li, l ap souke nan challenge moun yo. Wouch! Manman Mitch ap souke mouda fas li bay moun. Kaka!